bonswa ansanm avèk tout ami entènot nou yo e tout abòne nou yo. Ou menm ki ap gade tutoriel sa, ki te gentan abòne ansanm avèk chanèl sa w ap gade videyo a, nou felisite w, nou di w ke ou menm ou te fè meyè chwa, se meyè desizyon ke w te pran. E ou menm ki ap gade tutoriel sa, ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap di w fè sa kounya. Paske gen rezon. Peze bouton like la, subscribe ak chanèl la, aktive notifikasyon an pou plis videyo. Kòman ou kapab verifye si videyo ke ou menm ou te pibliye deja sou chanèl YouTube ou gen copyright, gen restriksyon, e sa ke yo rele reklamasyon dwa dotè la? Ebyen, se sa ke nou pral montre w jodi a nan tutoriel sa. Nou ap mande w sèlman pou ke ou menm ou kapab gade videyo a jiska lafen, pou ke ou kapab byen konprann. Pou ke nou fè sa, nou prale nan navigatè web nou ki se Google Chrome. Mwen menm mwen deja sou Google Chrome. Sèlman nou prale nan barre de recherche la. Nou ap tape www.youtube.com. Sa se paj la ki ap telechaje la. E lòske paj la fin telechaje, nou prale nan pati siperyè dwat ekran an, kote ti foto pwofil nou ye a, nou ap tape sou li. Lòske nou fin tape sou li, nou prale nan sa ki an twazyèm pozisyon an, kote ke ki se YouTube Studio, men li make Creator Studio. Nou tape sou li. Li ap voye nou dirèkteman nan paj YouTube Studio a. E se la ke nou pral gen posiblite pou ke nou fè sa. Verifye sa. Ebyen, lòske nou rive la, nou prale kounye a nan pati goch ekran. Lòske nou rive nan pati goch ekran, n ap jwenn yon meni vètikal. Nan meni vètikal sa, nou prale nan sa ki an dezyèm pozisyon. Nou ap klike sou li nan sa ki an dezyèm pozisyon. Like videyo a kounya la. Li ap ba nou aksè ansanm avèk tout videyo yo. Ebyen, se la dirèkteman ke nou ap gen posiblite pou nou kapab verifye èske youn nan videyo ke nou te pibliye deja sou chanèl YouTube nou gen restriksyon sou li osinon copyright. W ap gade la, e nan premye, li bay yon tablo, nan premye a ou jwenn ansanm de videyo yo, e nan dezyèm nan ou jwenn kèlke detay sou videyo yo, tankou vizibilite, restriksyon, dat, vi, kòmantè, jèm. Se ansanm de detay sa yo ke li bay sou videyo yo. Ansanm de enfòmasyon sa yo, ansanm de done sa yo. Ebyen, pou kapab wè si videyo a li menm nan li gen restriksyon sou li, e li gen reklamasyon dwa dotè sou li, nan pati kote ki make restriksyon, se la ke ou menm ou pral fokis. W ap wè, tankou pa egzanp, videyo pa m yo la, yo pa gen restriksyon, apre yo make aucune. Men, si toutfwa li te gen restriksyon, li t ap make reklamasyon. Nan pati kote videyo a ye a, e nan kolòn kote ki make restriksyon, ou t ap wè anfas videyo a, devan videyo a, li t ap make reklamasyon. Ebyen, si ke ou menm ou wè pa w la li menm nan li make reklamasyon, ou vini nan pati sa, ou wè devan youn nan videyo yo make reklamasyon, ebyen ou mèt konnen ke videyo sa, li gen copyright, li gen yon reklamasyon dwa dotè. Kapab se nan son, kapab se nan mizik, kapab se nan yon imaj ke ou menm ou mete. Bay videyo a yon like, subscribe ak chanèl la. Trè byen. Peze ti klòch la kounya. Konsa, w ap jwenn notifikasyon tout videyo yo. Nou remèsye tout moun ki t ap gade nou e tande nou avèk anpil atansyon. Sa vrèman fè nou plezi. Ou menm ki renmen fason ke nou te devlope sijè a e prezante videyo a, nou ap mande pou ke ou menm ou kapab like videyo a kounya la. E pa bliye subscribe. Subscribe e aktive notifikasyon an pou ke ou menm ou kapab jwenn plis videyo. Ou menm ki gen yon fanmi, yon zanmi ke ou jije li enteresan pou ke yo menm yo konnen sa tou, pataje l ansanm avèk li. Fè sa kounya la. Ciao. À la prochaine.